E Real Madrid li menm, li gen ti pwoblèm pa l. Real Madrid gen pwoblèm pa l. Kèlkeswa rezilta Carlo Ancelotti fè, ebyen bòd lan ap voye Ancelotti ale. Paske jwè yo pèdi konfyans nan Carlo Ancelotti. Se pawòl sa k ap pale an Espay. Antrenè ki sou lis, yo pale de Xabi Alonso. Men le problème de Xabi Alonso, c'est que Xabi Alonso genyen kontra avèk Leverkusen. Men, daprè El Larguero, misye gon akò tasit, yon akò de prensip avèk ekip Real Madrid lan. Donk, le remplaçant de Carlo Ancelotti est déjà tout trouvé, se Xabi Alonso. Men mentnan, si yo voye Ancelotti ale sezon sa a, nan, alò, à la fin de la saison, yo p ap ka ranplase l pa Xabi Alonso. Kounye a, kiyès yo wè pou ta pran l, pou yo ta pran? On parle de Zidane, men Zidane vle rete disponib pou l antrene Lafrans. Chwa a pote sou Jurgen Klopp. Jurgen Klopp se chwa sa ke Real Madrid ka fè la sezon pwochèn pou ranplase Carlo Ancelotti. Lòt pawòl k ap pale ankò, genyen 4 moun nan Real Madrid ki plenyen. Se Vinicius Junior ki te pale nan vestyè la, nan yon reyinyon de kriz. Vinicius Junior, alò anpil moun pral di m sa m ap di la, m ap pale de kriz de rezilta nan Real. Real nan final koup di Wa, Real dezyèm nan Liga a, Real toujou vivan nan kar de final Lig dè Chanpyon. Paske remonte a ka fèt nenpòt ki lè. Premye sa nèg yo di, pou yo fè remontada a, fò yo fè yon gòl nan 15 premyè minit yo. Ou sonje m t ap di sa yè, Jephte? Real depi l kite 60èm minit de jeu rive, li p ap mennen pa 2 gòl deka, adjòs mare kita linga. L ap difisil pou li. E gon bagay m ap di, Real ap pran gòl kanmenm wi, nan retou a. Nan analiz pa m, m wè Real ap pran gòl kanmenm. Sa vle di fò Real prepare l pou l fè 4 a 5 gòl pou l espere fè remonte a. Dezyèm analiz nèg yo fè, alò, kiyès ki pale nan reyinyon sa a? Se Jude Bellingham, se Federico Valverde, se Vinicius Junior avèk Mbappé. Nèg yo di nou dwe montre kiyès ki Real Madrid lan, se nou menm ki Real Madrid lan. Donk nou dwe dedouble, padon, nan match retou lan pou nou jwe yon gwo match, pou nou jwenn kalifikasyon e devan ekip Arsenal lan, lè yo frape men sou tab la. Epi dènye nouvèl ki gen rapò avèk ekip Real Madrid lan, se Vinicius Junior. Vinicius Junior, alò gon analiz mwen wè la, se Ana Sylviana Pierre ki di ke Real Madrid gen 3 senatè devan. Se vre, tu as raison. E tu as raison, m pral ba w poukisa w gen rezon. De premye nèg ki kouri mwens an mwayèn an Lig dè Chanpyon, se Mbappé avèk Vinicius. Se nèg sa yo ki kouri mwens. Epi an katriyèm pozisyon, se Rodrygo. Donk, nan 4 premye moun ki kouri mwens nan Lig dè Chanpyon, tout ekip konfondi, 3 nèg Real Madrid yo ladann. Mbappé, Vinicius se 2 premye yo, katriyèm nan se Rodrygo. Wi. Nan zafè transfè ki gen rapò avèk Real Madrid, Vinicius sou wout pou l pwolonje avèk Real. Rezon an senp, misye t al pale avèk Sawoudyen yo. E misye di Sawoudyen yo ke si pou m ta antre nan òf nou an, fòk se 2 zan pou m ta pran. Alò fò nou konprann sa k ap fèt la. Larabi Sawoudit ap envesti masivman nan foutbòl lan, se paske l pral fè mondyal 2034. Li bezwen reponn a Qatar ki te fè mondyal 2022. Se yon bagay jewopolitik wi. Lè fanatik foutbòl ap di w oh Cristiano al jwe an Arabi Sawoudit gon pakèt moun ki vin swiv li, e ri m ri yo. Se konprann yo pa konprann wi. Larabi Sawoudit ap met lajan deyò paske l bezwen atire rega. W ap wè l pran Mancini pou yon voum kòb. Bon, Mancini yo fini pa revoke l. Men se yo k fè Mancini kite Itali pou al vin antrene yo. Yo ap depanse nan chanpyona yo a. E kounya la, y ap depanse tou pou yo mennen sipèsta nan chanpyona. Pwojè pa yo, yo bezwen Vinicius pou 5 an. 5 an, sa vle di ke si nou an 2025 la, 5 an sa ba w 2030. Vinicius ap jwe 2 wòl, Vinicius ap yon jwè foutbòl nan chanpyona a, Vinicius ap e yon sòt de ajan de pwomosyon, ok, pou Larabi Sawoudit. Se pwojè a sa. Vinicius di si l prale al jwe an Arabi Sawoudit, se 2 zan pou l ye. Li p ap 5 an. Sawoudyen yo pa dakò paske yo vle Vinicius pou yon pwojè a lon tèm. Pwojè 2 zan an, Vinicius wè 5 an long, pou fè 5 an pou sòti nan aktyalite a. Paske depi w an Arabi Sawoudit, w ap sòti nan aktyalite a. Ou p ap nan deba balon dò, ou p ap bagay. Kounye a la, Vinicius bezwen al fè yon lajan pandan 2 zan pou l kouri retounen an Ewòp. Sawoudyen yo pa dakò. Donk, yo remake ajan e Vinicius nan ki t ap sòti nan biwo Valdebebas e ki t al negosye, Vinicius sou wout pou l ta pwolonje kontra l avèk ekip Real Madrid lan. Bon, se t ap yon bòn nouvèl pou li, e si toutfwa l pwolonje kontra l avèk ekip Real Madrid lan. Vwala, Real sezon dènyè lan pi fò ke Real sezon sa a. Lè fini tou gon enkonpatibilite dans le jeu ant Mbappé e Vinicius. Li klè, youn monte sou pye lòt. Alòske, eskize wi, Vinicius te, kè m te ka rele sa, te kolabore pi byen avèk Benzema. Paske mwen remake ke jwè sa m te renmen misye lè l t ap jwe nan Lafrans, m kwè an 2018, nan koup di mond 2018, Mbappé a. Men franchman kounye a pou konpòteman misye, misye fè m pa apresye l ditou. Bon, il a la grosse tête, il a, e fanatik Ajantin, se sèvi y ap sèvi a Mbappé pou yo joure Vinicius, men yo pa renmen Mbappé vre non. Jan m toujou renmen di, se Vinicius yo rayi, se pa Mbappé yo renmen. Paske yo gen pwoblèm pa yo a Mbappé pou 2 rezon. E Mbappé manke fè yo pèdi final koup di mond lan. Epi dezyèm rezon an, jan Mbappé te trete, alò rapò Mbappé avèk Messi, epi deklarasyon Mbappé te fè sou foutbòl sid-ameriken an. Ou konprann? Yo pa janm renmen Mbappé vre. Men yo sèvi avèk Mbappé pou yo kritike Vinicius. Bon, pou m fini. M ap fin, ou di yon bagay la, mwen dakò avè w wi. Lan, lè Ronaldinho vin pran pwa. M panse ke match de referans la se kont Angletè, se yon demi final. Wi, non, kar de final. Demi final la se devan la Turquie demi final la te ye. Wi. Misye te fè yon bèl gòl vre, yon bèl gòl kou fran. Non se pa sèlman gòl lan, misye se misye ki te pèmèt Rivaldo egalize. E misye te ekstraòdinè nan match la. Misye te touche par la gras. Men pou mwen map gade misye lontan lèl ta men match mwen wè li te pi renmen li te jwe se lè sa te gen yon koup yo te rele koup m kwè koup dè konfederasyon yon bagay konsa. E wi te gen koup dè konfederasyon m pa konn de ki edisyon wap pale men te gen. M kwè li te fè yon final avè lalmay yo te ba lalmay 4 a 0 m kwè. Non non. Lè sa te gen yon lapli. Non non Brezil bat Almay 4 0 se nan koup dè konfederasyon 99. Brezil bat Lalmay 4 0. Brezil bat Lalmay 3 a 2. Se nan se nan Koup dè Konfederasyon 2005. Lakay Lalmay, premye mitan fini 2 a 2. Ok, e dezyèm mitan an, yo pral fon penalti sou Adriano. Se se Ronaldinho ki pral ki pral ki pral fè gòl 3 a 2 a. Wi, lè sa Ronaldinho te fenk ap parèt. Lè sa, match sa te pran bon lapli, bon, sa fason. Men m panse ke pou kesyon balon dò a, m wè moun y ap pale. Si yo ta pou gòl ki fè moun ta fè balon dò, poukisa yo te ba l? M wè te gen yon, te gen yon gadyen italyen. Yon defansè l te ye, misye te rele Cannavaro. Kouman pou misye fè balon dò epi yo di konsa e balon dò ki ka fè moun fè e se gòl ki ka fè moun vin balon dò sèlman. M ta renmen konprann sa. Mèsi. Non non se pa vre. Se pa vre. Se pa vre ditou e men se pou sa Mbappé t ap balon dò ane sa e ane pase. Se Mbappé avèk Harry Kane ki te fè plis gòl, yo fè 52 gòl sou sezon an. Men se pa yo ki balon dò. Se pa yo, se pa yo ki balon dò. Ou konprann? E se pa gòl ki fè moun balon dò. Alò se pa gòl sèlman ki fè moun balon dò. Ou konprann? N ap pran lòt zanmi e sou liy nan. Zanmi m kòman w ye? Bonswa Fred, kòman w ye? Monchè n ap goumen. M kontan. E gade non, Fred. Dènyèman, m t ap etidye yon ka de figi avè w, kote nou t ap di konsa ke si Barcelone ta chanpyon la Ligue des Champions, epi Real ta chanpyon La Liga, nou te imajine kiyès ki t ap nan 3 moun ki t ap fè podyòm Ballon d'Or. E si pa egzanp kounye a, Barcelone ta chanpyon la Ligue des Champions epi l pran Liga? Barcelone chanpyon Ligue des Champions? Epi l chanpyon La Liga, ki yon t ap imajine? Pedri, m wè Pedri Ballon d'Or, Raphinha dezyèm. Epi twazyèm nan ap sòti ant Lewandowski e ant Lewandowski ou Lamine Yamal. Ok. Men dènyèman ou te di konsa, e y ap kòmsi y ap fòmate yon Pedri la pou Ballon d'Or. Ou panse si Raphinha byen fini sezon an la, jan l ap mache nan Ligue des Champions an la, ou pa panse misye ka Ballon d'Or? Li kapab, li kapab, li kapab. Men, m ap fè n remake gen plizyè match, se pa Raphinha ki fini meyè jwè yo. Raphinha pa fini meyè jwè. Depi lè misye sòti an Amerik di Sid la, misye poko janm fini meyè jwè yon match. Wi, men li bonè toujou. Li bonè toujou. Ah, m atire atansyon w. Ok, ok, ok. Bon, ou konnen se pwofesè nou ye, m ap mande w yon ti klate. Yè swa w di konsa, lè Mbappé kite Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain vin pi fò. Li vin nan Real, Real vin pi fèb. Ban nou ti eksplikasyon. Bon, Real konpare a Real. Alò, Real sezon sa, alò m ap pale vèsyon yo. Real vèsyon 2024-2025 lan, li mwen fò ke Real vèsyon 2023-2024 lan. E Real gentan pèdi 11 match sezon sa. Si m pa twonpe m, m pa vle di nenpòt kwa, Real pa t pèdi 3 match sezon dènyè. Real te fè 95 pwen nan Liga a, li te bat Barcelone ale retou. Lane dènyè Real pèdi 2 match. Vwala. Li bat Real e li bat e li bat e li bat Girona ale retou, li bat Barcelone ale retou. Li te chanpyon, si memwa m pa fè m defo, Super Coupe lan. E 4 a 1 avèk yon gwo Vinicius. Sezon sa ou wè se yon lòt reyalite. E se sa m ap di w. E l ap fè mwens pwen, l ap fè mwens ke 95 pwen an. E m pa menm kwè l ap chanpyon. Barcelone bat li 2 fwa deja sou ane a. E la men l an gran difikilte an Lig dè Chanpyon. Fas a ekip Arsenal lan. Li au bord de l'élimination. Nou poko ka di l elimine, fò nou rete pwofesyonèl. Epi, se menm bagay la pou Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain, lane dènyè, li te rive nan demi final. Bon, yo au bord de la qualification. E yo gen 2 pye, e yo gen yon pye e 4 zòtèy nan demi final. Yo gentan chanpyon. Yo chanpyon pi bonè an Frans ane sa a ke lane dènyè. Epi kontni match yo, Paris Saint-Germain se wololoy lè l ap jwe. E Paris reveye l devan Manchester City, depi lè sa a, ekip sa transfòme totalman. City te 2 a 0 sou yo, yo pase City 4 2. E yo bat, yo elimine Liverpool, men yo sou wout la pou elimine Aston Villa. E Paris Saint-Germain sa pi fò. E an konklizyon, e an konklizyon. Ok, e an konklizyon, sa m pral di pou Mbappé a, m konn di l pou Cristiano tou. Foutbòl lan, l'attaque est dans la défense et la défense est dans l'attaque. Sa k ap fè Mbappé fè gòl yo nan ekip yo, li gen yon enpak tou sou konpòteman defansif ekip lan anndan diferan match ke l jwe yo. Donk, lè w gen stil de jwè sa yo, ki gen yon ego surdimensionné, fò w jwe pou yo, li vin fè kisa? Li vin fè ke li konn gon enpak negatif sou ekip lan. Pafwa, si gon lòt nèg ki gon lòt ego surdimensionné menm jan avè l, nèg sa vin pa vle make, paske Mbappé p ap make pou ou. Lè m di make a, e pa fè gòl non. Al make, al fè pressing sou defansè. Li vin fè kisa? Li vin fè ke atansyon medya li pòte sèlman sou Mbappé. E yè m t ap fè remake sa, lè Real genyen se bravo Mbappé, lè Real pèdi se Vinicius ki lakoz. Alòske l pa t konsa la sezon dènyè. Ou konprann sa m di w lan? Gade pèfòmans Bellingham pa egzanp. Bellingham mwen pèfòman sezon sa a ke sezon dènyè. Se wòl Bellingham ap jwe ane sa a ki fè sa. De mèm ke Rodrygo, de mèm ke Vinicius. Se tout ekip la nèt ki fè bak paske tout moun ap jwe pou Mbappé. E ou pa panse gen lòt rezon ki eksplike sa tou? Ki feblès Real la? Non, l'absence de Toni Kroos, Toni Kroos ki ke yo pa ranplase, les blessures, paske Carvajal pa la ankò, ti nonm nan bay pwoblèm, kòm lateral goch. Wi. E kòm lateral dwat, se pa lateral goch non. Lateral dwat, ok. E Lucas Vazquez, tout sa rantre an ligne de compte. Ok. Bon, mwen menm m pa t vle lage l jan w lage l la, paske lè nou pran menm Mbappé sa nan ekip fransèz lan, se menm Mbappé a, alò ke se djòl loulouz. M pa fin, li pa fin vre non. Li pa fin vre non. E koup d'Europe la, se youn nan rezon ki fè Griezmann kite Lafrans wi. Non sèlman yo pa ba l brasa de kapitèn nan, lè fini tou, tout moun ap jwe pou Mbappé. Bagay sa fè gwo diskisyon. Mike Maignan, Mike Maignan joure Deschamps wi. Li di, misye pa gen ankenn taktik. Voye pote boul la pou Mbappé. Mbappé pa t jwe yon gwo koup d'Europe non. E jodi an la, jodi an la, jodi an la, anpil Brezilyen gen pwoblèm avèk Mbappé e yo vini avèk agiman sa a ou ban mwen la a pou moutre w ke Mbappé, Mbappé se gate sa l ye. Men yo te manke mete dife Pòtoprens lè Mbappé fè twazyèm gòl nan koup di mond lan. Tout moun se te Mbappé, tout moun te twouve Mbappé. Non, fanatik Brezil yo, fanatik Brezil yo te Mbappé. Ben, Mbappé avèk Cristiano se use. An Ayiti, se, alò, use oubyen itilize. Pèmèt mwen di itilize. Non, m pa gen pwoblèm avèk use la, m pa gen pwoblèm avèk use la. Wi, se itilize y ap itilize jwè sa yo pou yo kapab fawouche lòt kan an. Mbappé nan Lafrans, l ap fè, l ap bay Lajantin gòl, fanatik Brezil kontan. Sa e santi petèt. Non men l ap bay Lajantin gòl, l ap bay moun plezi tou, fanatik foutbòl plezi. Paske Mbappé an 2018, m te fè w, m te raple w li la deja, nou mèt di an 2018 se Mbappé ki te bat Lajantin. Wi, tu as raison, tu as raison, tu as raison. E an 2023 ankò, men menm Mbappé sa a, ki jodi a gate sa a, li te ka gate sa tou lan ekip fransèz la. Ou konprann sa m vle di w? Bon, ou pran, ou di m konsa ke li pa t twò bon lan koup d'Ewòp la. Men Messi, Messi rate 3 koup, 4 koup di mond avan l resi pran youn. Ou konprann sa m vle di w? Nenpòt jwè gen dwa pase akote lan konpetisyon. Donk, an konklizyon, mwen menm, m ap di w m pa renmen jan d'argument sa yo kont Mbappé. Mbappé, tout moun wè, Real te pi bon lane dènyè, tout moun wè sa. Men gon pakèt lòt rezon. Pou mwen menm, Real se yon ekip ki sanse pa grangou ankò. Lè w fin pran. M pa dakò non. Real janm pa grangou? Bon, de tout fason, de tout fason, ale avèk Toni, se yon ekip ki emouse tou. E deplase Toni Kroos, li pa ranplase, Nacho pa ranplase, kiyès ankò ki ale? Epi Real pa gen ban. Non, ou di ekip la pa grangou ankò. Real, Real, Real pa, wè Real, li pa janm aksepte fè sezon de tranzisyon, non. Bon, men mwen menm m pa vle bay Real pa janm aksepte sezon de tranzisyon. Pou Real fò ou toujou ap chanpyon. Real toujou grangou, tande frè m. Bon, men ap di w sa anba live la la. Real toujou grangou. Non, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm sa. Pèmèt mwen pran, pèmèt mwen pran lòt, yon lòt zanmi. Ok, pa gen pwoblèm.